ou pa gen foto l la? Èske m pa genyen l? Bon, pou moun ye pou poko gen. Ah, e sa gen lontan? M pa menm, m pa te rapid konsa non mwen menm. M pa rapid, men freo, on jan pou tout bagay. Men lòm. Sa e li menm? Wi. Ok. Sa w gen? M pa gen anyen. Li pa bèl. Kò w gen etranj konsa? Kò w ta di yon moun ou konnen. Li pa lèd non, ebyen m ap vini. Vin montre m epi l tou friz. Antouka. Ay. Hey! Men kaka! Sa pa mennaj Charly a mesye? M pa kwè, m pa kwè, m pa kwè, m pa kwè manzè ta gen. Kote misye jwenn a sè m nan la mesye l al konvenk li la? M mele. Piga misye te konnen m ap koze a fanm nan pran revanch vin tire la non mesye. Toulèka, m ap met may kanmenm. Veye tout bagay epi m ap bay sè m nan gran chalè, gran chalè pou l kite a misye a. Si m pa ka nan bagay sa, m renmen yon fanm pou misye gentan pran sè m. Non baz, bagay yo p ap ret konsa. An ale poze papa. Mwen tou m pa konprann jan m vin ye non. Hey! Talè. Pou di si Wendy konn bagay sa l ap dijere bagay sa byen. Hey, jan m konn ti gason sa jalou. Bon, bon, fè konsa. D'un coup, m gon sèl foli damou ankò. Jezi, m ta renmen, m ta renmen pou l serye, m ta renmen, m ta renmen pou l renmen m tout bon jan m renmen l lan. Oh my God. D'un coup, m santi m damou. Antouka. M pral rele l paske m anvi wè l. M ap rele l pou l vin la. Telefòn m ap sone men. Oh, Lova, e sa k pase menm? Li pran gou l ap rele m kounya e. Alo? Hey baby. Ya. M anfòm e ou menm? Mwen lakay la wi. Ya, m pa soti jodi a, m t ap di w pou te vin kote m. Vin kote w lakay ou an? An, ok, kòm e soti m t ap soti la, pa gen pwoblèm, m ap tou vini. Ebyen ok, m ap tann ou kounye a, m ap voye adrès la pou ou. Ah! Sa m di konsa, bon ou konn kay la deja. Wi, depi w rive, ou mèt ouvri baryè a, rantre epitou premye chanm ou jwenn nan, epitou mèt frape m ap vin ouvè pou ou. Ok. Dakò. Shit man, sa manzè dwe gen la? Lè di m kote lakay la, piga e non papa. Toulèka, mwen m ale men. Men la jodi a la, m pa pale. ale. Wi. Ba lòs cheri. Wi, m ap koute w pa bezwen lòs mwen ban m. Pa di m ou gentan bliye m. Kareman, poukisa m pral sonje w? Poukisa w te fè m yon bon bagay pou m te sonje w la? Men kisa m te fè w cheri? Ok, brèf, kòman w ye menm? M anfòm wi. Poukisa? Bon, ou te ka fè m resipwosite a kanmenm cheri. Non, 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 m pa anvi konnen kòman w ye non mwen. Sa k fè sa? Paske m pa anvi, ou pa konn yon moun pa anvi yon bagay? Ok, sa w regle menm? M la, m poze. Sa fè kèlke jou ke m pa janm wè w cheri. Yo, sa m'est égal. Waw, poukisa w ap ban m bèk konsa babe? E anfèt, sa w bezwen menm? Ok, m panse ke se yon kote m sòti la. Sa pa gade m. Ok. Di m sa w genyen. Ban m manje. Eh, non, non, silvouplè, pa touche m. Poukisa la cheri? Non! W ap ban m kowona paske l poko fini. Bon, w ap fè m fache kounya mwen menm. Ça m'est égal. Qu'est-ce que ça me fait? Èske m te di m te kite w? Oh oh! Pa fè m sa non. Pa fè w kisa? Se jis yon blag. Eh non, pa touche m. Blag mwen menm pa, ou wè m kanpe la pou m fè blag? Ou wè m t ap di krik krak? Epi ou wè m sanble a Toto? Epi sa w genyen, mwen m trè prese la mwen. Ok Rose, ban m di w. Anfèt, pou m byen di w, depi avanyè, depi lòtrejou, just, lè ke n te fè yon ti fache, paske m poko di m kite w. Woy, brèf, ban mwen l brèf. Lè ke n te fache a, m te vin prezante w kot manman m, epi tou w wè manman m ou kouri. Sa domine m anpil, paske m rive, wè, lè m fin ba w kalòt la, m rive lakay la, m ap reflechi, paske m pa konnen sa k fè pou arive ba mwen, ou wè manman m pou kouri. Jis ou va eskize m pou kalòt la kanmenm. Non, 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 non. Men m bezwen plis enfo nan men w, poukisa ou wè manman m ou just kouri an. Ban mwen ti enfo. Poko, poko, poko. Paske ou jis wè m wè manman w epi m kouri, poutèt sa ou chwazi jifle m pou sa. M panse ou t ap poze m kesyon, ou wè jan w vin la byen dous, ou poze m kesyon. M panse ou t ap poze m li dabò. Men cheri, ban m di w, m te di w sa deja. Lòtrejou lè m te jwenn avè w deja, m te just di w konsa ke m te aji pa emosyon. E vre. Mwen te ka konprann kòlè m tou mwen menm. Non, ou t ap ret lakay ou. Imajine ke ou wè manman m kouri, ou wè manman m tonbe, ou wè l tonbe. Sa m te ye pou ou? Pale. Ou pa fanm? Ok. Sa m te ye pou ou? Ou pa konnen w te mennaj mwen deja? E vre, mennaj ou. M pa ka di deja, m pa mete l, m pa mete l an. Mwen m pa avè w ankò. Sa k fè w pa avè m? Ou di m kite m? Paske, oh! An fòseman pou m te di w m kite w, pou m pa t avè w. Ok, Charly, jis ban m yon ti, jis esplike m kijan sa te pase. Brèf, sa pa yon esplikasyon, se pou yon bagay ki dwòl li ye. Ok. Lè m te rive lakay ou a, m te wè manman m, m te kouri a. So. Madam, pa fè m sa. Epi m pa demwazèl, ou wè m gen de zèl mwen m ap vole. Pèsonaj tankou mesye sa pa la. Sa se afè pèsonaj ou sa ye ou menm avè m e pa mwen madam. Ou pa edike menm, ou pa t lekòl. Oh, m di w plis pa edike wi. Paske ou wè de moun ap pale ou pa konn kisa y ap joure. E vre? W ap joure. Sa k pwouve w sa? Ou malelve anpil. Sa k pou di w e pa zanmi m li ye. Ki kote w leve? Non ou pi pa byen ke ou pi malelve. Ou pa konprann ou menm. Ou pi malelve wi. Ou pa konprann menm nou kòm yon bèl timoun. Ou ta tou ta gen yon pitit gason e nan ou pou ta wè. Gade madam. Mete deyò ansanm avè w. Gade granmoun lontan pou ta ye vre n pa gen prensip. Epi ou menm sispann. Brèf, men sa k te pase a. Ou ok kounya? Shit. Ok, mwen m vle ale. Sa vle di la, ou just wè manman w derespekte l konsa? Wa! Men manman w pa t pran wòl li tou. Kòman l pa t pran wòl li an? Ou te wè manman w te pran wòl li? Èske w te wè l te pran wòl li? Se nòmal l ap pase li w ap jwenn moun, se nòmal pou l kanpe, pou l di konsa poukisa w ap fè yon bagay konsa men. Poko, li konn kisa moun nan te di m? Èske l konn kisa l te di m? Wè franchman si m te konnen pou sa m t ap, m te ka double yon lòt kalòt ankò. E vre w pa t ap gen lanmou. Shit! Wè kou wè. Kòm m te gentan pa sou lis manzè ankò men ke manzè al anba menm. Epi tou, ban m fè sa m ap fè a, m pa t vin pou m rete menm. Kraze m te vin kraze, m ale. Ban m al jere sa m al jere anvan. Oui, j'arrive. Baby, kòman w ye? Vini. Sa w gen konsa? M pa gen anyen non, e pa dat ke m rantre deyò. Ou pa t di m sa? Non. Mwen rete, ou pa cho? Ya, m cho. Kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Anfòm, pa gen moun k ap vin la? M pa panse sa non, paske freo sòti, m pa konnen. Oh non! M pa cho! Waw! Fanm nan domine m. Konnen fanm nan domine m anpil wi menn. Fanm nan domine m anpil wi menn. Tout mwayen m pase menn pou m gen fanm nan menn, m pa ka pase. E fò m gen fanm nan. M ap jwe pye ze lè men pou m gen fanm sa nan men m. Pye ze lè men. Trè. Madmwazèl. Oh. Salut. Salut, poukisa? Eskize m wi, si m deranje w. Eskize w poukisa? Si m deranje w paske ou pral nan wout ou, m wè w twò prese. Tankou, sa m te di w tou dènyèman an, li pa t sifi pou ou? Salut cheri. Ban m di w. Ou pa konnen lanmou rann moun sanwont. Sanwont? Non, ou menm gèlè pa sanwont ou sanwont sèlman non. Gèlè pa sanwont ou sanwont sèlman. Yon fanm ke m renmen, mwen Kòman e m ap fè tout sakrifis. Bon, bon, m pa, si bon, si se pou fè sakrifis, bon, m pa wè w al bò lari w fè yon machin kraze w. Omwen l ta pi bon. Sa pa sakrifis. Poko, bò isi a w rete? Ok, m ap kite l, m ap kite bò isi a poutèt ou menm, m p ap janm pase la ankò. Woy, sispann avèk sa. Epi poukisa w kanpe m la? Pou m pwouve ke m renmen w, pou m di w ke m renmen w cheri. Renmen? Wi cheri. Sa k renmen pou ou? Ban m di w, ban m di w. Afò w pa ban m kèlke segond, kèlke minit pou m esplike w. M pa anvi konnen. Mèsi bokou. Ou mèt kenbe l pou ou. Ou mèt kenbe l pou ou, m pa bezwen l. Mèsi bokou. Trè janti, manzè. Trè janti. Poukisa? Poukisa m pral oblije janti a? Èske m ka envite w yon kote pou n chita, pou n pale? Oh oh! W ap fè m ri. W ap fè m ri. Mèsi bokou. W ap fè m ri. Pitit la prale la men. Di son zanj men. Poukwa m pase yon kote, m wè nèg sa, m santi m yon lòt fason. Epi depi m, depi, depi, depi l kwaze avè m, m toujou gen yon bagay renmen, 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 m pa ka konprann nèg sa. Kyèt! M pa m pa prale kounya non. Pou l pa di m ap swiv li. M ap fè yon ti chita toujou. Ti chita. Ey. Kòman w te santi w cheri? Ok, babe, ban m di w. M pral poze w yon kesyon la, m pa kwè w ki ka pran sa mal non. E a kiyès w vle menm? Paske m vin la, paske m pa janm jwenn, m pa wè yon moun frape pòt la, yon moun pa regle avè m. An mwen ti frè m. Epi menm yon moun ak mwen ki konn vin la, li pa twò stab la menm. Vrèman? Kiyès ou konn? M gon kouzin mwen wi, li pa, li vin la raman. Gen kiyès? Yon kouzin wi. Kouzin? Li konn vin la? Ok. Bon, baby, jan m di w la ke m pap twò rete non paske. Oh, gentan ale. M prale. M prale. Ebyen ok. E bon, kouzin sa, montre m foto l. Bay foto l. Montre telefòn mwen. M pa konn, m pa menm konn kòd ou menm. Li pa genyen, ou gade pou wè, wè. Li pa genyen. Men si w gade epi la cheri, m pa wè anyen. Mèt ale, ale toujou. Ale. Pa fè yon ke voye tout an foto mwen. Ok, men. Ok. Kijan li ye? Ya, bon. Men, kijan li ye? Sa pou fè non? Men, bezwen konn tout fanmi an cheri. Bon, pa janm chèche konn nan fè non. Li rele Melissa. Melissa, Melissa. Ok, men m wè l vrèman cute, baby. Tout fanmi an bèl. W ap wè m gon bèl ti frè tou. Ah, se pa enpòtan. Ok, e tonton an, e, ah, ok, se pa enpòtan. Lè sa. Jan m di w lan babe, paske m pa ta vle pou moun vin la epi mwen jis, m ap rete. Kisa k gen nou ansanm si tout moun konnen ap gon pwoblèm? Anplis tou baby, m gen yon kout bon bagay ke m pral regle tou. Fò m ale. Ok. Kot mayo m nan? M gentan voye l atè a, tifi dezòd. Bon, ki bò l pral la? E, Talou! Kote m ye a? Ki bò w pral la? M wè w byen bèl. Sa k pase? Ou pa konnen depi m ap fè wout sa a, e lakay ou m prale? Ebyen, yon bagay m ta pral achte la. Ebyen. Jodi a, ou vin lakay mwen bonè. Wi, m tèlman anvi wè w, se pou sa. Ebyen, sa k pase? Ou pral lakay la, ou tann mwen? Non, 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 pran sa lòt mennen m retounen, epi w tou al achte l. Non, bon, m pral achte yon bagay. Sa m pral achte a enpòtan. Silvouplè. Waw. Anplis, pa gen moun lakay la, non. Ebyen, wè, vwala, m p ap ka al chita pou kò m. E, poko, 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 Jeje. Bon m di w, depi m vin lakay ou a, m wè avèk sè w la m toujou kontre. Kote manmi w ansanm avèk papa w? Men, e mwen an kòmsi, e mwen ak sè m nan manman m kite lakay la, men, e nou a yon tonton nou lakay la tou. Tonton? Wi. Epi w pa janm prezante m li? Ah, ou konnen misye pa tèlman chita lakay, e sa k fè sa. Oh, ok. Trè byento m gen pou m fè sa. Dakò. W ap fè m santi sa. Wè. Men kite m ale non, silteplè. Non. Non, nou prale epi lè w ap mennen m sòti epi w ap tou al achte, w ap fè yon sèl sòti. Paske m anvi w. Bon, ok. An pasan m ap sot anba a byen move, sa w genyen, sa w genyen move konsa? E kon mouche m kontre anba a la, ki rann mwen nèvez konsa. Men, ou pa bezwen enkyete w, m debouye m avè l kanmenm. Oh, bon ap pase nou yon seri de moun ap bay, kòman sa? E ou pa konn wè moun anmède w twòp ou santi w bouke avè l? M kite sa, m kite sa. W ap di sa. Sa pase, n ap tounen? Non, n ap tounen. Bon, an pasan. Tonton!